sòti Ayiti, ou te pase, ou te nan moun ki te pase Repiblik Dominikèn yo, right? Ou pase Yeah, m te pase pou m te antre Chili. Ok, ou rive Chili, de Chili, ou pase 9 peyi pou w rive Meksik, epi Meksik jounen jodi a la, ou 10 peyi. Ou pase 10 peyi. Jounen jodi a, ou Etazini. Etazini, yeah. Ok. An nou wè, an nou wè kòman fanmi w pran nouvèl sa a, paske ou te gen moun ki te dekouraje w, yo te di w non, pa ale, wout la pa fasil, e ou fè wout la, non sèlman ou menm a madanm ou ki te ansent, ou fè l, jounen jodi a ou Etazini. Kòman fanmi w resevwa nouvèl sa a? Monchè, lè yo konsevwa sa, se te anpil fyète, kè kontan, lè ke yo aprann ke mwen aprann, mwen antre Etazini. E se pa yon bagay ki te fasil tou, byen ke tout lè ke mwen di yo mwen isi, yo pa, lè mwen di yo mwen isi, yo pa kwè. Men se te anpil fyète, jwa, yo te kontan, vrèman, vrèman kontan. Ok. An nou wè, an nou wè, men pou ti tan w fè Chili a, ou fè Meksik. Konbyen tan w fè Meksik? Mwen fè 1 an Meksik. 1 an, 1 mwa. Ou fè 1 an, 1 mwa. Kounye, èske ni ou menm, ni madanm ou, ni pitit ou arive antre Etazini? Yeah, nou an fanmi la, nou ansanm. Ok. Ann ale, an nou wè kòman sa a te ye. Kòman ou fè fè l? Kòman pasaj la te ye pou kite Meksik lan pou antre Etazini? Yeah. E, nòmalman, lè w Meksik, e lè w Tijuana, sa vle di depi w la, se la baz la ye. Sa vle di se la kòmsi lè tansyon an cho, w ap konnen. Lè tansyon an bese, w ap konnen. Sa vle di lè ke ou Tijuana, e ou konnen fwontyè legalman kòmsi yo rekonèt, tankou Etazini li menm li rekonèt se fwontyè e Tijuana ki se Ba Kalifònya avèk Etazini. Men an depi lè ke maladi an etabli kò li li menm, fwontyè sa li fèmen depi sou Donald Trump, fwontyè a e fèmen. Men pa rapò avèk fwontyè a fèmen, e pa bliye Etazini ansanm avèk Meksik yo genyen 13 fwontyè. Wè sa m vle di w la? Sa vle di fwontyè ki legal, kòmsi tout moun konnen, kòmsi Etazini konnen, se fwontyè sa li menm. Sa vle di ki se fwontyè Tijuana, ki se Ba Kalifònya. E lè pou mwen te rantre, se pa yon bagay kòmsi ki te fasil. Lè ke mwen te Tijuana, mwen te pran avyon pou yon vil ki rele Monterrey. De Monterrey, ou prale nan yon lòt kòmsi zòn ki rele La Renosa, La Renosa, non, Acuña. Mwen pran avyon de Monterrey, de Monterrey mwen pran machin pou Acuña. Epi se lè ke mwen rive Acuña, epi se yon gwo rivyè. Rivyè sa, se yon rivyè kòmsi yo kontwole. E lajounen, li plat, kòmsi lè w wè rivyè Mori a, li plat, plat plat. Men yn fwa ke li nan nwit, li pral atake 7 è di swa, epi yo lage l. Sa vle di, moun pa ka travèse. Ok. E lè m te vin rive Acuña, epi mwen te, lè m rive, m ap kontwole sitiyasyon yo, kote, kòman sa ye, paske Acuña li menm tou, se yon kote ki pa gen travay. Lè w rive la, se jis otèl w ap peye, epi ou fè tout aktivite. Ok, men lè m rive premye jou a. Ann fè yon ti kanpe la. Ou pase nan, ou fè l pa avyon, ok? Ou fè yon pakou pa avyon. Èske ou te gen yon gid, kòmsi yon moun k ap di w men sa pou w fè, men sa pou w fè, oubyen yon moun te dekri pakou a pou ou? Paske ou konnen gen anpil moun tou ki pral vle fè pakou a. Sètadi pou yo sòti Chili, pou yo antre Meksik, pou yo ka antre Etazini tou. Sètadi ke nou bezwen sa tou, sèvi lòt moun ki vle fè pakou a tou. Ok? Èske se yon moun ki gide w oubyen èske se jis lespri w ouvè pou fè tout pakou sa yo? Non men kòman li ye, depi w dèyè w ap konnen tout enfòmasyon, tout bagay nèt k ap fèt. Men lè w ap pran avyon, paske gen moun, majorite moun yo se pa Acuña yo pase. Ou pran avyon pou w ale Monterrey, de Monterrey ou pran machin. Men lè w rive Acuña, kounya pou travèse, ou oblije peye yon gid 1000, 2000 pèso pa fanmi, epi pou y al montre nou wout la. Men Ayisyen tèlman entèlijan, gen Ayisyen kòmsi lè yo rive, yo pa menm chache kòmsi konnen gid. Yo jis chache konnen kote pou yo pase. Anpil Ayisyen pa peye, men mwen menm mwen te jis fè sa pa plis prekosyon. Mwen te peye 2000 peso, epi yo te, vwala ke yo te vin al montre m e rivyè a, epi m inikman travèse. Ok, kounye a la ou bò rivyè a. An nou ale, rivyè a, kòman ou travèse l? Èske se bato oubyen èske se a pye? Ann ale la kounye a. Non, ou jis travèse l menm jan tankou ou wè lè w rivyè Mori a, w ap travèse l. Ou inikman travèse l, men lè w rive nan mitan, li wo. Toutotan w ap mache, li ba. Men lè w rive nan mitan l, li wo paske li te ban m nan lestomak. Oh! Li te ban m nan lestomak epi. M travèse l a pye, men lè n rive, dlo a ba nou la, epi mwen mete may mwen. Ou konnen, nan lavi tout sa w aprann, li itil ou, paske ou konnen majorite nèg mouri, Konn naje. Nou gen lanmè, nou konn naje. Ou wè sa m di w lan? Men, non, ou t a madanm, ou a madanm ou a pitit, kòman w fè fè sa? Ou pa poukò w? Yeah, m kenbe timoun nan, epi madanm nan menm mwen kenbe l. Mwen fè, li pase men nan bra m, epi n ap mache, n ap mache. Ok. Epi chak lè li santi li febli, epi mwen inikman soutni l. Mwen soutni l epi nou travèse dlo a. Se konsa. Ok. An nou wè, an tèm de bidjè, m sonje ou te di m pou moun nan sòti, pa egzanp, nan bidjè pa w, pou moun nan sòti Chili pou l antre Meksik, li bezwen anviwon 2000 a 2500 dola. Sètadi si moun nan pou kont li, li ka bezwen 1500 oubyen 2000 dola. Si l akonpaye yon moun, li antre 2000 a 2500 dola. An nou wè kounye a la moun nan Meksik, li bezwen antre Etazini. An tèm de bidjè, kòman ou te evalye sa? Non, mwen menm pou m te rantre, pou mwen menm ansanm avèk madanm mwen, nou te achte biyè pou 3000 pèso. Epi lè nou rive nan èpòt la, nou pran on ti bis ki pou lage nou La Renosa. Ti bis lan pote nou chak pou 1000 pèso. Sa gentan fè 5000 pèso. Apre sa, lè m rive pou m te travèse, m te just bay 2000 pèso, sa gentan fè 7000 pèso antou ke nou te depanse. Men 2000 pèso pou m te travèse a, e mwen te vle bay li koz pa mezi prekosyon. Paske gen anpil moun, lè yo fè li, yo pa just chache konnen, yo just chache konnen kote rivyè pou yo pase, epi yo just pase. Paske gen anpil kote pou pase. Men lè ke kòmsi ou rive ou pa konnen se nan chache ou pral ye, ou ka pran plis tan. Ou wè sa m vle di la, si w t ap fè yon jou, ou oblije fè 2 jou. Se nan rezon sa mwen te inikman peye epi mwen te inikman ale, mwen te pase. Sa vle di nan sans sa ou menm, ou konseye yon moun si li Meksik li vle antre Etazini, nan pakou a prefere l peye olye ke l vle al antre sou rakèt oubyen sou may. Yeah, Yeah, paske li gen anpil danje paske ou pa konnen kilè dlo a ap desann. Ou wè sa m vle di w lan? Sa vle di moun ki nan milye a ki konnen, se li k ap di w men a kilè pou travèse avèk. Bon, ou konnen Ayisyen, youn di lòt, tout Ayisyen konnen kòman sa ye. Ann fè yon ti kanpe la, pandan w ap pale de Ayisyen. Èske gen anpil Ayisyen Meksik? Monchè, majorite Ayisyen ki te ni Chili, ni Brezil, yo anpil Meksik. Yo anpil. E de nos jours la, prèske pa gen Ayisyen ni Chili, ni Brezil. E aktyèlman la, gen anpil moun nan wout tou, k ap fè wout la pou antre Meksik. Ok. Sa vle di Ayisyen yo anpil. Anpil, anpil. Kounye a la, ou travèse rivyè la, rès pakou a, kòman rès pakou a te ye, kòman w te fè rès pakou a? Ok, rès pakou a lè mwen rive, e militè, bon m pap di militè, e chèf kòmsi ki ap veye fwontyè a, yo te pran nou, epi lè yo fin pran nou, rad ki te mouye sou nou yo, yo fè nou retire yo, apre sa, lè nou vin rantre kòmsi kote pou yo kòmsi pran nou, kòmsi pran paspò nou, tout dokiman nou, pou yo kapab rantre nou sou sistèm, sou sistèm nan. Nou te rantre anviwon nan 5 è, tèlman te gentan gen anpil moun anndan, nou te vin arive pase nan 2 zè di maten. Sa vle di nan vandredi 2 zè di maten. Sa vle di ou te rive nan jedi? Yeah, m antre nan jedi, m rive nan detansyon e nan vandredi a 2 zè di maten. Ok. Nan 2 zè di maten, epi mwen anndan nan vandredi nan 11 zè di swa, yo rele nou, epi pou n al fè entèvyou, apre sa, nou fin fè entèvyou, apre sa, nan 5 è di maten, yo libere nou. Men rès pakou a, se te lè yo libere nou, kounye a nou te peye 40 dola machin. Talè, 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 talè. Kiyès ki te kenbe nou? Èske se te toujou sou tè meksiken, sou tè Meksik la, sètadi meksiken yo, oubyen se sou tè ameriken nou te gentan rive? Non, sou tè ameriken an nou rive. Lè nou rive, epi yo just pran nou, epi yo ale nan prizon ansanm avè nou, kòmsi, se pa tankou prizon non, se jis yon kote pou Refij, yo, èske se refij? Yeah, se yon refij, se kouwè yon refijye li ye. Men yo rele li detansyon, detansyon. Yo rele li detansyon, epi se la nou te pase tout bagay, nou te fè entèvyou nan samdi, 5 è di maten, yo te libere nou. Nou te arive libere. Non, talè, talè, talè la. Ok? Ou di yo te libere nou. Sètadi ke otorite peyi ameriken libere w. Ameriken, yo libere nou. Men èske yo libere w la, yo jis libere w ou fè wout ke ou vle, oubyen ou gen yon moun ki lòt bò a ki gentan di ke yo responsab ou? Kòman sa li te ye? Men kòman li ye? Yn fwa ke lè w ap antre ou menm, ou sipoze rantre avèk yon adrès, yon nimewo telefòn avèk yon moun k ap resevwa w la Etazini. Yn fwa ke lè nan sistèm nan tout dokiman lè y ap antre yo, yo tou mande w adrès, tout bagay. Ok, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la. N ap raple tout moun, si ke ou Chili, ou bezwen antre Etazini, w ap pase pa Meksik, fò ou asire w ke ou gen yon moun Etazini k ap responsab. Sa vle di, selon jan ke ou pale a, si w pa yon moun ap fè pakou a, epi ou menm ou nèk di, w ap pote boure tou, ou pral antre Etazini tou. Sètadi, fòk ou gen yon moun Etazini ki prè pou responsab ou. Se konsa. Pou resevwa w. Ok, ann ale, ann pouswiv. Si toutfwa adrès lan, lè yo tcheke sou sistèm nan, li pa bon, y ap, yo, dèfwa yo konn pran moun yo, yo konn mete yo nan prizon oubyen yo bak yo nan peyi yo, oubyen yo gen yon bagay yo konn fè, si w pa gen adrès, gen moun ki plase. Lè m di w si pa gen adrès, tankou yo gen dwa rele moun nan, yo pa jwenn li. Ok. Men gen yon enstans ki la kòmsi moun kòmsi ki la kòmsi moun tankou sosyal, tankou si moun nan pa la epi yo just rele l, epi li vin pran w si se yon semèn oubyen 3 mwa ou ka fè lakay moun nan, ou pa ka fè plis ke 3 mwa. Ok. Pandan 3 mwa sa, epi w ap fè kontak ansanm avèk fanmi w, pou yo kapab vin chèche w, ou menm si toutfwa yo gen bon kè yo pa vle depòte w. Ok. Si adrès lan pa bon. Ok. Ou wè sa m vle di lan? Se konsa. Apre sa, lè yo te fin libere nou, nou te peye 40 dola machin ki te yo te lage nou nan èpòt lan. Apre sa, lè nou lage èpòt la, nou te pran yon otèl. Nou te fè 2 jou, nou te fè 2 jou a 60 dola. Ann atandan ke yo te konfime biyè yo pou nou. Lè yo fin konfime biyè yo pou nou, nou pran avyon de San Antonio, nan èpòt entènasyonal San Antonio a. Apre sa, de San Antonio pou Denver, de Denver a Florida. Ok, ann fon kanpe la kounya la. Ann fon ti blag. La ou konnen fò n relax. Ou.